k gen menm? Jan w vin la menm? Ah, m konnen m kite m wè bòdè fòkè a soti. M vin gade m wè sa k gen, vant mwen vid wi. Pa gen anyen la menm? Pa gen anyen, pa gen anyen. M di w sa deja. Sa kite mari m vin jwenn ou la, li pa bon pou ou non. Mwen menm sa m ye pou ou? Oh oh, bourik mari w, sa w ap di konsa la? Depi w wè m, depi e nan wout la m konn, m ap kache, e pa tèt non, m kanpe lòt bò a la, m ap tann kilè pou sanzave ale. Pa gen sa pou di m, ou pa ka vin lakay la konsa, ou konnen m gen mari. Poko gen anyen la, pa gen anyen. Apa dife a blanch ou poko fè anyen? Non. Hein? Non. Sa vle di m vin la pou granmesi? Ban m lajan. Ou konnen kondisyon an. Chak lè m vin la, ou toujou sou brase moun. M konnen ou ka fè manje lè w sere l, se lè m ba w kòb la pou w ap ban mwen wi. M pa nan bagay sa a non. Ebyen wi, ban m kòb la epi m ap ba w manje. Jodi a m pa ka ba w tout non. Men sa. E bon, a kondisyon. M konnen yon vye ti kal manje ou kite, mwen menm ba w, ba w zwa menm bay kòb menm. Hein? Atansyon. M ba w. Sa m ta achte ansanm la sa? Tout bagay yo chè. M ta fè yon ti espageti. Kòman, kòman spaghetti a? Ou konnen m renmen bagay sa? Ou te ba m kòb nan kay la? Talè. Mwen m di w spaghetti bagay sa mwen menm, mwen pa manje l nan kay la. Afè w ap di m spaghetti ou pral fè spaghetti a kisa? Ou janm wè bagay sa al nan bouch mwen? Lè konsa ban m lajan m fè manje. Talè, pou kiyès ou ta pral fè spaghetti sa? M pa konnen non. Epi w ap di m ba w lajan pou fè manje. Lè m ba w 200 dola, M pa bezwen ap ba w 100 dola chak jou non. 200 dola ka fè manje nenpòt 4 fwa nan kay la wi. Kibò? E si m ta ba w 200 dola, ou ka kite 100 dola demen si Dye vle pou w fè yon manje avè l wi. Genlè tonbe sou tèt. Kòman m tonbe sou tèt la? Sou kont kiyès ou ye nan kay la la? Sou kont ki? An jan m ye a m sou kont ou? Ou pa sou kont mwen? Si e pa mwen ki te konn ba w kòb pou fè manje, lafen pa t ap touye w deja, Edline? Sa 100 dola ka fè? Sa 100 dola ka fè? Sa 100 dola konn abitye fè yo? Kounye a 100 dola sa k nan men w lan la, ou plen bagay ou ka fè ansanm avè l. Ki bagay konsa? Ki bagay konsa? Ak gwo kran ou m tande plen bagay. Ou wè malad. Ou wè mwen menm, lè w wè m sòti nan lari a la, m al fè djòb. Se pa favè yo fè m non pou m ba w lajan. M tande w pral fè espageti. Mwen menm, m ba w kòb pou fè manje, w ap fè manje, evidamman pou ban m manje. Oh! Wi. Jan w wè m di w la, men w bon. M sot manje la, gade. Vant mwen plen, m manke niche bòl la. Konprann? Vwazen, m pa konprann sa k ap fèt la non. Lè w gen afè w avèk madanm ou ap diskite, m pa konn antre nan parèt. M pa ka pale a madanm mwen konsa la ou parèt nan. M poko janm konprann kisa w vle fè m konprann nan la jiska mentnan. M pa mande w eskiz anvan m Ou pa mande okenn eskiz. Ou pa ka fè sa. M granmoun lakay mwen, m ap diskite avè bagay, ou pa ka rantre konsa. Wa eskize m paske madanm ou gen 10 dwèt li, se sa k fè m di w sa. Wi, kòm. Kounya la, lè m ba w kòb pou fè manje, e lòt gason ou bay manje, pa vre? Lè m kite yon ti kòb pou fè yon manje nan kay la, e lòt moun ou bay pou fè manje, ou bay manje nan manje a. Kòm ou wè nou te nan diskisyon, kisa ou gen avè l menm? Esplike m pwoblèm ou. Vwazen pawòl pa pou ou. M gen madanm mwen nan kay mwen, m kite kòb pou l fè manje. Se sa l vle pou l ban m manje. M pa ka predi di pou lòt li di w li pral ban m manje espageti. Manje espageti pa kenbe moun. M ap travay di. Fò w fè manje pou w ban m manje. Kounye a li di espageti l pral ban m manje. Lè m ba l kòb se sa l vle l ban m manje. Èske w si ou kite kòb la kay? Vwazen, m kou di w kite kòb ba li. Sa ka rive yon jou, m gen dwa pa ba li kòb. Oke? Si m ba w, si w ba yon fi 400 dola, 400 dola ka fè manje nan 4 jou wi. Nan 8 jou, chak jou depanse 50 dola. M pa bezwen ap ba moun nan kòb chak jou non. Èske w konprann sa m vle di la? Enben, frè pa m, kòm ou antre m nan pawòl la, sa w wè m ap di w la, ou pa kite kòb. Mwen menm se mwen k konn pase la, m konn fè zèv avèk fi a. Ou konprann? Lè w kite grangou nan kay la, se mwen k pase la, m lage yon bagay nan men l. Gade kòman m sot anndan la, m sot byen manje, m sot pran kòm mwen si wè, tèlman manje a bon, m manke manje bòl la. Ou menm la, antre anndan fwaye ki sa la. Non, vwazen, e pou di, nan sa m konn ba li, ou konn mete sou li. Pa di se ou menm ki konn ba madanm mwen. M poko janm konnen m kite l avid. Ebyen, banm, ou ka pa kite l avid, se sa k nan men n nan k konte. Mande l konbyen kòb ki gen nan men l. Cheri, kisa w di nan sa? Hein? Paske jiskaprezan la, al nan fwaye dife a pou wè si w ap jwenn manje. Mwen menm, m jwenn manje. Sa vle di, ou toujou fè ti zèv avèk madanm mwen? M toujou fè ti zèv avè l. M toujou fè ti zèv avè l. Menm la l ka di w. Paske ou toujou kite kay la grangou. Konprann? Se sa k fè, se sa k fè m toujou pase souvan, souvan. Konprann? M pase souvan. Konprann? Mwen m pa t, si pou m pa, m pa konn ki mirak ke m rankontre avè w la. Konprann? Enben, vwa. Di m non. M pa konnen nenpòt lè ou pa ta la, si pa gen nan kay lakay ou, m ap pase, m ap ba w yon bagay. W ap ba yon bagay? M ap ba w yon bagay. Cheri, ann ale. Mwen avè w dezòm pèdi. Baba!